Swivan, moun ki nan liy nan avanse silvouplè. Bonswa wi. Bonswa madam. Oh cheri, banm di w m vin achte yon bagay nan famasi a la. Wap vann mwen yon piki pitosen. Jesus! Cheri, m pa ka tande sa w di a non, pale pi fò silvouplè. Ou pa gen oh. Vann mwen yon pitosen. On pitosen? Sa w gen yon blayi dyòl ou konsa w pale byen fò a. M mande w on pitosen byen dousman w ap vin ouvè vèy bèk ou ap vin pale byen fò. Cheri ou pap vin nan famasi a la pou vin kale m non mon amour. W ap vin ouvè dyòl ou men lajè si w konn se kabare makak bwè dlo ap vin ouvè vèy bèk ou ap vin di konsa si se pitosen m bezwen. Sa vle di ou panse m pral pè pèp la. Lè w pral ban m pèp la ou panse m ap pè sa cheri. M mande w si se yon pitosen w bezwen. Bon m grandi nan pèp, m leve nan pèp, m bwè dlo nan pèp, yo pè di m nan pèp, m fè premye maryaj mwen nan pèp, m batize nan pèp. Ou panse m t ap vin pè pèp la? On pitosen m bezwen. Mesye ou pa t bezwen m ouvè bouch mwen men lajè cheri, m pa t voye w gwòs non mon amour. Pou ta voye m gwòs tou tiwa 4 pedal machin 4 pedal batistè chyen siye devan pè. Oh apa fi a sòti pou l bat mwen gade lò. Oh non zorat jan de poul peyi mal donte tankou nou toutan yo pa vide yon ti zo ansi nan mitan nou nou pap janm kwit gade lè. Blayi dyòl ou fè dyòl ou fè tchyaw wa di se epis salòp fin pile nan pilon wouye vin panse w ka pale avè m devan famasi a la. Ayayay cheri m gentan konnen m pa tap janm ka pale avè w kisa m konnen pou m di w Tonmtonm mal pile plen grenn ladann. En sòs vyann poul salòp fin prepare plen po zonyen si ladann. Kounye a ranvwa yo genlè fenk ranvwa yo isi a la son famasi l ye wi cheri e pa yon sanatoryòm nan k gen isi a. Hehey! Bon jounen jodi a pitit ou pa wont ou repete sa son famasi l ye epi wap travay nan famasi a ti kò plen gal toujou Banm jwa la vout. Talè m ba fout 3 kalòt la m espandye w. Manti w fè cheri w pa banm 3 kalòt la. Oh manti cheri. Mwen manti madan jak manti pitit. Talè m pa met valiz m atè la m plonje pran w. Kounya se nan mache kouche a mari moun ki fè yo lage yon kaka sansavon nan vant ou pa ka konn kiyès ki papa pitit la men tonnè kraze m ou pap jwenn pitosen isi a ma ou ap konn bagay la tande cheri. Hey! Kounya jou kout ou vye bagay nan sachè nwa blakawout ou lwenten ou menm tou ou panse ou kapab di mari m ap konn bagay la tou Oh non cheri e pa fòt ou non se fòt pa m paske yon gran fanm tankou m debake m al sou gran ri m al nan gran famasi pitit Gade ti salòp pran men w. Madanm kòmanse eskandye devan famasi a la wi m bare lanmre bare vòlè pou ou. Kon nou tap rele bare vòlè vre cheri men tonnè boule m pare pou nou. Pou pa ta rele bare vòlè bon konnen vòlè konn abitye drive w pitit. Dat vòlè ap drive w sou glasè syèn nan bisantnè a, yo chante opera sou w nan vilaj de Dye, yo bat gowonm pou w nan matisan, kounye w ap vin pale m. Gade madanm, madanm anmwey!